papa. Kòb Jojo a m ap tann la, frè. Kòb Jojo a w ap tann? Wi. Monchè la, Badman, m pa ka di w se kòb Jojo a m ap tann non. Sa k fè m pa ka di w se kòb Jojo a m ap tann, m pa gen telefòn. Ah, mwen m genyen papa la, li menm m ap tann e m pa ka pa jwenn. Enben bon, konnen e nou de k vire ansanm koulye a, kòman l ta ye la? Pandan telefòn nan nan men w e nou de a k vire, si l ta tonbe, ou ta dwe ban mwen 1000 goud wi. Non, pa gen pwoblèm monchè. Bon, oh, ansanm nou ye la, frè. Fò w jere m, M ap jere w monchè, m ap jere w. Wi monchè, oh. Ay la. Jojo a m ap tann la, Badman. A gen la, oh, ou te nan lèl la, enben poste w non frè a. Oh, enben, sa l ye? M tande n ap pale antre nou, sa k genyen? Ah, bagay sa n ap pale a, ou pa ladan. Oh, kòman m pa ladan nan la? Ou pa ladan. Oh, bon, moun a moun, twa patnè. Oh. Ou gen telefòn? Ou gen telefòn? Oh, de kòb Jojo a n ap pale, m kite l kouche la. Oh. Ou kite l kouche. Ou pa gen telefòn, rale kò w la, monchè. Oh, m kite l dodo baz, si l pèdi. Fè misye eksplike w kiyès k ap jwenn kòb la. Kon w wè m chita la la. Se 3000 goud Jojo a m ap tann la. W ap pale la, talè a la Jojo sot rele m, Jojo di m konsa, tout moun ou wè ki ap fè bagay ti bagay kakatwè, m mèt ret tann m pa ka pa jwenn pa m nan. Hey. Bon, men kounya la, Jojo sot voye yon mesaj ban mwen la. Sa l di? Li di m konsa, yon fi pa vyèj, yon gason pa fidèl, li p ap jwenn ladan. Woy fout, enben ti sè m nan deja jwenn li. Ay, sa misye ap di la, enben manman m ap jwenn tou. Woy fout.